Hello guys, bonjou, bonswa, tou depann de kilè ke w ap gade videyo sa. So, videyo sa, nou konnen trè byen a chak fwa ke pral gen yon nouvo update, e a chak fwa ke pral gen, oswa gen yon update, mwen menm mwen la pou mwen enfòme nou, paske mwen se fidèl ami nou lan sa ki gen a wè avèk enfòmasyon e akonpanye w avèk resous ki pou pèmèt ou kontinye itilize resous sa ke nou mete disponib pou ou avèk anpil sajès. So, update ke nou genyen pou jodi a, kote ke w ap wè lan entèfas aplikasyon an, w ap wè kounye a la li vin ba w chans pou ka wè top performer yo, moun ki ap pèfòme e de 75% plis, li liste yo anwo isit lan la. E pa bliye ke, fòk mwen mansyone sa, update sa, li pa gen a wè avèk estrateji, li pa gen a wè a modifye sistèm ki voye sinyal ba ou yo, se sèlman yon seri de opsyon nou vin mete ki disponib pou ou. So, pa gen anyen ki chanje, pa gen anyen ki chanje, sof ke tout sa ke nou mete yo, se jis pou nou ka fasilite w pi byen e pou nou ka kontinye fè bagay yo ale pi byen. So, sa ke nou genyen anndan sistèm nan ki vin sanse yon opsyon ki pa t gen, se jan m montre nou an, top performer yo ki se sa a, ki vin yon sistèm ki te gen, ki pa t gen ankò, ki pa t gen avan, eskize m. Epi, pou sa li menm, a chak fwa ke nou pale, nou renmen pale de Smart Expiry an. Donk, si ke ou se yon moun ki pa gen abilite pou ap prale lan Pocket Option ou pou al chanje expiry, kòmsi lè pou tan pou trade la fè ap woule a, mwen menm mwen sijere w pou kite l fèmen. Se yon bon sistèm lè ke ou konn kijan pou itilize l, men si ke ou pa konn kijan pou itilize l, li ka just vire trè mal. Paske w ap pèdi yon seri de trade lan dènye minit oubyen ou antre an reta, ou antre an reta, donk li fè ke ou pa gentan egzekite trade la lè pou ta egzekite l. Donk, mwen menm, mwen sijere si ke w ap pran trade ou lan 1 minit de preferans, ou kapab kite sa fèmen. Paske li menm, lè w kite l ouvri, li sijere w trade lan 1 minit, lan 30 segonn, lan 2 minit, etsetera. Sa depan de volatilite ki genyen lan moman an e sa mache a pwomèt. So, dezyèm opsyon ke nou vin gen la ki se yon auto scanner. Auto scanner an, kisa li menm li fè? Kisa ke li menm li fè? Ban mwen wè si m ka mete sa lan lang kreyòl. Ok, kisa ke li menm li fè? Li pèmèt ke olye ke se ou menm ki al chèche yon grenn trade nan yon mache, li analize tout asset ki peye a pri ki pi wo yo pou ou, ok? Li analize tout e an menm tan, pandan ke li analize yo a, li voye yon sinyal ba ou otomatikman. Donk, ou pa pral bezwen peze bouton sa a. Otrefwa, ou te konn peze generate pou l te ka jenere siyal la pou ou, e se ou ki te konn seleksyone lan ki pè w ap jenere li. Aprè w fin konfime ki mache ou renmen fòm tèt li lan Pocket Option ou. Men sa li menm menm, li fè tout travay la pou ou. Ou sèlman gen pou al mete Pocket Option ou sou pè la lè l di w li, epi l ap di w lan kilè pou w antre, epi w ap gen pou al egzekite trade la. Si ke nou ta gen pou nou fè yon ti demonstrasyon, men kisa ke nou t ap fè. Nou t ap jis ale la, nou klike sou aktive li, nou toggle li on, otomatikman nou wè li voye yon sinyal ba nou. Pandan ke li voye sinyal la, li di nou antre nan 40, 45 segonn. Donk, lè sa a, ou menm ou travèse sou Pocket Option ou, ou ale ou antre pè sa a ki se AUD NZD, epi ou jis egzekite trade la lòske li di w egzekite l kounya. Lè l di execute now, epi ou jis ale ou egzekite trade la. Men fòk sa li menm li konte rive a 0. Sa ki enpòtan ankò, li menm li tou entegre avèk Smart Expiry an, kote ke li di w pran trade sa lan 2 minit. Ok, li di w pran trade sa lan 2 minit. E se yon lòt bèl sistèm lòske tou lè 3 endikatè yo menm yo aksepte. Ou wè, li di execute now, sa vle di w ap prale ou antre lan trade sa. So, sa ki bèl la, Lòske ou genyen tou lè 3 endikatè yo, avèk sistèm nou mete an plas la nan back office lan, yo agreye ansanm, li di w antre lan yon time frame ki pi long. So, pou mwen fè ti videyo sa pi kout, sa ke mwen menm mwen t ap foure nan sa, se ke pèsonèlman mwen menm, lòske m ap trade, si l di m pran l nan 2 minit, olye m pran l nan 2 minit, si m te gen pou m pran trade la pou 10 dola pa egzanp, mwen pran l pou 5 dola. Donk, si ke m pa bon lan premye a, epi mwen tou antre touswit, epi mwen pran menm direksyon ankò. Donk, sa se pa yon konsèy finans ke mwen ba ou. A chak fwa li di w pran l nan 2 minit, se paske li wè mache a, gen yon mouvman k ap fèt, premye bouji a ka pa ba w sa w bezwen, men dezyèm lan li ap ba ou l. Donk, olye ke w al fè l e pou antre nan 2 minit lan, mwen menm mwen fè l nan stil sa e li pote rezilta pou mwen. So, sa se mwen menm, sa se sa ki mache pou mwen. Pi byen toujou. Men pou byen di w, lè l di w nan 2 minit lan, gen yon fòt pwobabilite pou trade sa depi nan premye ale a li reyisi. Ok, so imedyatman ke nou vini, nou egzekite trade lan, nou ap gen pou nou report li, èske nou te genyen l oubyen èske nou te pèdi trade sa. E si ke nou te pèdi l, nou ap report li, si nou te genyen l, nou ap report li. Men nan ka sa, nou pa t pran trade sa, n ap jis ale nou di skip and continue. Imedyatman ou klike sou skip and continue, kisa li ap fè pou ou? Li ap jenere yon nouvo trade depi ke gen yon kondisyon ki reyini touswit. Ok? So, otomatikman ankò, nou wè li reban nou yon lòt trade ankò, lan euro TRY, ok? EUR TRY. So, li di nou ankò pran l nan 2 minit. Sa se Smart Expiry an tou entegre anndan sistèm sa. An nou di ke ou ta di, monchè, mwen pi renmen fonksyone avèk manyèl lan, fonksyon manyèl lan, e mwen ap pito chèche mache m epi m a jenere trade ladan. So, pa gen pwoblèm ditou. Si se sa ki mache pou ou pi byen, oubyen si se la ou santi w konfòtab, pa gen pwoblèm. W ap jis vini, ou klike sou turn off auto scanner, imedyatman ou fè sa, epi ou just pase, epi ou vini la, ou klike sou generate trade, fonksyonalite manyèl lan, li toujou egziste. E answit, nou pa fè modifikasyon nan lojik ki pou pèmèt trade yo vini jwenn yo oubyen sinyal yo, ok? So, sa se update ki genyen nan sa ki gen a wè avèk wobo a ki anndan aplikasyon an. So, dezyèm bagay ke nou vin genyen ki vin disponib pou ou la antanke yon opsyon. So, se sa ke m konnen anpil moun t ap mande pou li, bon, finalman, mwen ajoute l pou nou. So, se Guide Me an. Guide Me an se yon kote ke ou menm ou vin ka solisite m, ok? Ou ka vin solisite youn nan coach espesyalis yo, ou ka solisite mwen menm pèsonèlman, paske se mwen ki sanse opsyon an pou kounya la. So, imedyatman ke ou solisite yon one-on-one session, ok, ou gen yon coach one on one, sa vle di se sèl mwen menm w ap jwenn ki disponib. Lè sa a, ou ka solisite m pou 1 è, ou ka solisite m pou 30 minit, e chak gen pri. E sa li menm menm se lòt manman koze a. Si an ka ke ou ta rankontre wobo a, aplikasyon an sou entènèt, ou pa t gen twòp ide, men pou jan ke ou wè li fonksyone, ou di, bon, ban m, menm lè m pa konn anpil bagay lan trading, ban m bay sa yon esè. Donk, si ke se ou se youn nan moun nan kategori sa yo, ou pa t konn anyen lan trade deja. Paske sa se pou moun ki konn trade deja, men ki ap fight, ki poko ka fè ekilib yo byen, men ki jis pa konprann reyèlman ki jan mache a mouvmante, ki sa ki estrikti mache a ye, ok? Ki ideyoloji ki dèyè mache a lè l ap monte, ki sa k dèyè l lè l ap desann. Donk, ou pral bezwen pran youn nan sesyon sa yo ansanm avèk mwen. Mwen menm, m ap ka gide w, m ap ka fè w wè bagay yo yon lòt jan. Pa bliye, lan youn nan sesyon sa yo, nou p ap ba w konsèy finans. Tout sa ke nou ap ofri w, se gidans ki gen, se gid ki gen rapò avèk edikasyon e fòme w pou w ka wè bagay yo yon lòt jan. So, se de plan sa yo ki genyen. Apre sa, pou custom package la, sa ou pral bezwen antre an kontak avèk nou. Ou pral bezwen antre an kontak avèk nou, paske si w pa t konn trade ditou, epi lè sa, nou pral di w men ki plan ke nou genyen pou ou, men ki jan ke nou ka asiste w, men ki gid w ap jwenn. So, e ankò, lè ke ou fin fè, ou fin book nou, ou fin rezève nou, ou pral gen pou jwenn yon sòt de lyen ki ap ba w yon link pou ka ale rankontre avèk nou. Aplikasyon nou itilize a se Microsoft Team, kote ke nou ap ka avè w vityèl, n ap ka pataje ekran avè w, n ap ka pale avè w, n ap ka diskite, fè tout bagay nèt. Lòske ou fin voye demann lan pou rankontre avèk nou nan yon sesyon, men kisa ke ou ka atann. Ou ka toujou klike sou My Appointments ki se randevou m yo. Sa se kalandriye w. Se li k ap pèmèt ou konnen èske randevou sa w te mande nou an, èske l konfime. Lòske li konfime, w ap wè li vin la, w ap wè stati a vin chanje an confirm, ok? Lòske li konfime, l ap tou di w, men konbyen tan n ap fè nan meeting lan, men ki jou meeting lan ap ye, e men a ki lè meeting lan li menm l ap ye. Si w pa ta vle, paske y ap voye yon resi pou ou nan y ap voye yon resi pou ou nan email ou, lòske meeting lan li menm li konfime. Si w pa vle al nan email, ou ka vin klike la pou join. Mwen menm, mwen t ap swete ke ou al nan email la paske gen enstriksyon anplis ke nou voye ba ou. So, pa bliye ke si toutfwa w ta renmen cancel, pa gen pwoblèm. W ap ka cancel, ou ka ekri support oubyen WhatsApp nou nan ekip billing lan. E lè sa, n ap ka cancel pou ou. Pa bliye ke nou gen yon disclaimer la. So, li disponib kote ke si ke ou pa vini lan meeting lan, nou ap remèt ou lajan w lan, men se gen yon penalite de 50% nan kòb ou te peye a ke nou ap penalize w. Donk, w ap resevwa sèlman demi nan kòb ou a. Men si ke avan inèdtan ou gentan kontakte nou, lajan w lan garanti, w ap jwenn lajan w back 100%. Ok? So, se sa ki genyen kòm update an plis lan. E deja, m deja swete nou bon siksè paske sistèm lan de jou an jou li ap vin pi solid, li ap vin pi fèm. E pou moun ki gen plan premium yo, pa neglije ale la. Depi w vini lan fonksyonalite a la, lan support lan, sa se pati chat la, ou jis kite yon mesaj, se klè, ou ap jwenn sipò. Ekri nou kounya. Nou gen moun ki ap ede w, k ap reponn kesyon w, si gon bagay ke ou pa konprann, fè nou konfyans, nou ap ba ou gid, nou ap eksplike w kisa ki nesesè. Pa bliye se pou moun ki gen plan premium yo sèlman. Ok, sa an gwo se update ke nou te gen pou jodi a. Nou deja swete w bon siksè. Tchaw tchaw nan yon lòt videyo.